Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gad videyo a. Kòman nou ye? Sa k ap fèt fanmi m yo? E m ap pwofite ti videyo sa pou m remèsye nou pou gran travay sa n ap ede m fè a. Nou pataje videyo yo, e nou kòmante, e nou like videyo yo. Sa fè m plezi, sa fè m ap kontinye travay. E travay la se, si m ap fè l, m pa jwenn moun k ap enterese m, sa se li p ap bon. Men nou menm, nou montre m ke nou ankouraje sa m ap fè. Jodi a ankò m vin nan yon lòt videyo pou nou. Se sijè k ap fè aktyalite nan moman an, ki se koze depòtasyon. Nan koze depòtasyon sa, nou wè, gen yon pakèt lòt peyi ki gen, vin gen foli fè depòtasyon. Men jis avan m pale de lòt peyi yo, m pral pale nou kòman Etazini li menm, li jere imaj li, li jere koze sa a, e ki te kòmanse ap ba l pwoblèm. Imaj, e kote ke, e sòlda oubyen polisye ki sou cheval yo t ap maltrete, e imigran ayisyen yo, li jere bagay la yon jan, an katimini m kapab di. Li jere l yon jan pou l te kapab lave imaj peyi a. Ki sa l fè? Nou wè kòman bagay la, lè bagay la te kòmanse a, e lè moun yo, e nou kapab di prè de 10 000 moun ki te anba pon Texas la, nou wè ki vale lòbi bagay la te fè. Jounalis, anpil jounalis vini, e nou wè, Entènasyonalman palan, tout moun t ap pale de bagay la. Yon sèl bagay k ap pale, se koze depòtasyon. Ki sa yo fè? Yo menm kòm entèlijan, yo retire tout moun yo anba pon an. Mwen menm, menm jan yon pakèt lòt moun, m di, a, jan bagay sa ap fè lòbi a la, koze depòtasyon an, y ap kanpe l. Yo pa pral fè depòtasyon paske bagay la gentan pran anplè. Si yo pral di yo pral fè depòtasyon, imaj sa pap bon pou yo, bagay sa y ap kanpe l. Men, jan m wè a, se byen konte, mal kalkile. Kisa yo fè? Yo jwe yon mouvman entèlijan, piske te gen yon pakèt jounalis e ki t ap kouvri e ki t ap kouvri dosye sa, yo retire tout moun yo anba pon. Yo mete yo yon kote. Yo fè yon sant debèjeman pou yo. Genyen moun ki te nan prizon, yo mete yo nan prizon. Kisa yo fè? Yo, depi yo fin retire yo kote a, anba pon Texas la, yo netwaye kote a, epi yo di tout jounalis deyò. Sèl moun jounalis te gen okazyon pale avè yo, se moun yo te mete deyò yo pou rantre Etazini. Yo mete yon ti gwoup moun deyò, Moun sa yo aksepte yo, yo fè jounalis yo wè yo, jounalis yo pale nan radyo, moun sa yo di kòman yo kontan, yo antre Etazini, yon pakèt bagay. Men, nou wè, mouvman entèlijan an se ke yo toujou kontinye voye moun tounen. E yo kontinye voye moun tounen, ou pa wè li gen menm anplè ke l te genyen avan an, pil lòbi bagay la te fè a. Menm nan èpòt Ayiti a, ou wè premye vòl a dezyèm vòl, Kòman bagay la te gon anplè. Tout moun t ap pale, tout moun t ap di kòman bagay la fè yo mal. Nou wè menm nan èpòt la kounya, jounalis pa rantre. Yo resevwa lòd pou pa kite pyès jounalis antre pou bagay la pa fè lòbi. Nou wè sè dènye tan, se voye, se chak jou, se chak jou, nou wè se moun y ap voye tounen. Nou kapab di, yo te di gen apeprè 10 000 moun anba pon an, m kapab di yo, yo ka kite yon 1000 moun oubyen yon 500 moun rantre Etazini, al jwenn fanmi yo. Men, majorite moun yo, se Ayiti yo voye, se chak jou gen vòl, chak jou gen depòtasyon, chak jou nou wè kriye, e chak jou nou wè y ap fè depòtasyon. E nou wè bagay la pa genyen menm anplè ke li menm li te genyen. Olye pou l ta gen menm anplè a, nou wè se nou menm Ayisyen. Se nou menm ankò k ap pale moun yo mal, n ap di yo te byen yon kote, yo vin met tèt yo nan pwoblèm. Se vre gen yon pakèt moun ki met tèt yo nan pwoblèm, men nou konn kòman bagay yo ye, chache lavi, detwi lavi. Dezyèm bagay m te anvi pale se pakèt lòt peyi kounye a, tankou Bahamas, Panama et tant d'autres ki vin gen yon foli fè depòtasyon. Paske moun sa yo gen lontan yo pat, nou pat tande bagay depòtasyon lakay yo. E Ayisyen toujou pase lakay yo, yo toujou pase pou yo rantre Meksik. Donk, yo pa janm tande koze depòtasyon. Men kounye a, yo wè grand puissance ap fè depòtasyon. Bon, moun sa yo m kapab konsidere se menm jan yo ye Ayiti. Ou konprann? Donk, yo ka gon ti bagay pase nou, yo met tèt yo ansanm pase nou, men se prèske menm bagay yo ye avè nou. Men kounye a, se depòtasyon y ap fè. Tout kote se depòtasyon. Repiblik Dominikèn, se depòtasyon k ap fèt. Nou wè, sè dènye tan, yo maltrete Ayisyen yo anpil Repiblik Dominikèn. Donk, e yo gen rezon. Nou wè majorite moun nou gen ki se selebrite yo, kote y al viv, se Repiblik Dominikèn. Donk, se la y al viv, atis nou yo, moun ki gen ti mwayen yo, se la y al viv, se la yo fè biznis. E, bon, anfèt, Repiblik Dominikèn vin kòmanse ap fè stil. Nou wè de jou an jou se bat, y ap bat Ayisyen parèy nou yo, se maltrete, se imilye y ap imilye yo. M pa di yon moun tankou yon moun ki gen mwayen, tankou atis yo gen, m kapab di yo gen, bon, oh, kisa m ka di? M ka di yo gen rezon paske imajine w, ou fè yon bagay nan peyi w, ou fè yon biznis nan peyi w, Ayisyen parèy ou ankò ou boule l, nenpòt ti manifestasyon, anyen pa epanye, se afè w yo boule. E, mezanmi, mete tèt nou ansanm. Donk nou wè, jounen jodi a se imilyasyon sou imilyasyon, Etazini, depòtasyon sou depòtasyon, donk moun ki te sòti. E m ap di nou, moun sa yo ki yo depòte a, oubyen e ki rive Ayiti a, moun sa gen anpil moun ladan yo ki pral mal pase. Lè m di mal pase a, m konn sa m ap di a. Gen yon seri de moun ki pa bezwen konnen sa w t ap regle kote w te ye a. Men imedyatman yo depòte w, yo di afè w te bon byen pwòp, w al bat kò w, yo voye w tounen. Ou ka mande moun nan yon vè dlo, li pa ba w. Ou ka mande moun nan yon ti dlo pou bwè, li pa ba w. Ou ka, m ka swaf lang ou ap soti nan bouch ou, li p ap ba w dlo a. Donk moun sa a, yo vin frajil. E moun sa yo tou, nou wè yon pakèt moun ki te depanse kòb, epi ou wè se Ayiti yo tounen, moun sa a bezwen yon psikològ. Nou wè, moun, gen anpil moun, aprè bagay sa a, nou wè genyen ki p ap tèm, nou wè ki pral gen pwoblèm, nou wè moun ki pral bezwen psikològ pou pale avè yo, pou yo moute moral yo, pou yo di yo lavi pa fini, pou yo kapab rekòmanse de nouvo. Donk, pran anpil prekosyon, e moun yo voye yo, moun ki Ayiti yo, lavi pa fini, gen moun ki ka retounen, nou konn sa, se vre gen moun ki fin depanse tout ti sa yo te genyen, donk ou ka retounen, e moun sa yo tou, yo gen dwa, moun ki pa ka retounen yo, si e sèten yo kapab kreye de seri de bagay pou yo fè, paske lespri yo vin plis ouvri, paske imedyatman ou te nan, ou te Chili, oubyen ou te Brezil, ou pa gen menm espri avan ou te Ayiti oubyen avan ou te kite Ayiti a. Lè w tounen, ou tounen avèk yon lòt espri, m kapab di yon espri pou kapab pwogrese. E moun ki pa ka tounen yo, kreye yon bagay pou fè. Kreye yon bagay, kreye, kreye. Kreye yon bagay pou kapab gen opòtinite nan men w, pou kapab bay lòt moun de seri de bagay. Paske lespri w vin plis ouvè. M fè ti videyo sa, m pa vle fè l twò long. E m kanpe la. M swete n ap pataje ti videyo a. Mèsi ankò yon fwa. E mèsi, mèsi. M rete kwè n ap wè nan yon lòt videyo. Kenbe fèm, pa moli.